Bonjou, bonswa tout moun, se zanmi nou Pierre sou kanal San Egoyis. Jodi a nou pral pale w de yon aplikasyon ke Digicel genyen ke w kapab itilize pou w mete kat ak fè plan pou moun Ayiti. Sa vle di voye minit. Non aplikasyon se Digicel Top. W ap sèlman pran telefòn ou prale nan Play Store. W ap ekri non aplikasyon ki se Digicel Top. Kòm mwen m te gentan telechaje aplikasyon an, ou menm w ap telechaje l, m ap sèlman ouvè l mwen menm. W ap ouvè aplikasyon. Lè w premye ouvè aplikasyon, y ap ba w yon ekran konsa. W ap klike sou anrejistre. Lè w fini, y ap mande w pou antre avèk kont Facebook ou oubyen kont Gmail. Mwen menm, m ap antre ansanm avèk kont Gmail mwen. Y ap ba w yon ekran konsa. W ap chwazi kont Gmail ou, nan ka sa m ap chwazi kont Gmail sa ki se Judy Charles. Y ap mande w pou ki peyi w ap mete kat. La w prale, w ap chwazi Ayiti. Lè w fin chwazi Ayiti, w ap klike sou konekte. Ou gentan anrejistre sou aplikasyon an. Trè fasil. La e kote pou w mete nimewo moun w ap mete kat la. La w ap klike la pou w chache kontak moun w ap mete kat la. M ap ba w egzanp, ann chwazi moun sa. Lè w chwazi moun nan, y ap ba w ekran konsa. Sa ekran sa e pou fè plan pou moun nan. Ekran ki ekri top up la, w ap klike la, e kote pou mete kat sou telefòn moun nan. Sa e valè yo ba ou an dola e an goud. Sa vle di, si w bezwen voye 6 dola ameriken ba yon moun, si w bezwen mete 6 dola ameriken kat pou yon moun, l ap bay 572 goud avèk yon ti kras dèyè l. M ap klike sou 6 dola. Wi. La yo mande w ki kat de kredi w gen. Èske se Visa, Mastercard, oubyen PayPal, ki fòm w ap itilize pou peye. Si kat de kredi w la e kat de kredi Visa li ye, w ap klike sou Visa. Kisa y ap mande w? La y ap mande w nimewo kat de kredi a, dat l ap ekspire avèk kote t make CVV sa e yon kòdigo. Sa vle di se yon nimewo kat de kredi a genyen dèyè l, w ap mete kòdigo a la. Y ap mande w pou mete non ki sou kat de kredi a, y ap mande w adrès ou, vil kote w ye a, y ap mande w kòd postal. Donk la w ap ekri si e Brezil ou ye, w ap mete CEP kote w rete a, kote t make kòd postal la. Sèlman w ap klike sou peye, kat ou ale. Depi w klike sou peye, depi kat de kredi w la li gen fon sou li, ou gentan mete kat pou moun nan Ayiti. Se yon aplikasyon ki trè fasil pou itilize. Si toutfwa w ta voye yon kat ba yon moun li pa ale, ou kapab rele nan santral kat de kredi a pou yo debloke fonksyon pou ou paske se yon achte entènasyonal li ye. Ok, mèsi, muito obrigado pou ti videyo sa nou t ap fè pou ou, pou ou menm ki an kwarantèn, ki gen moun Ayiti ke w ta bezwen mete kat pou yo, avèk Digicel Top Up li fasil pou mete kat pou moun Ayiti. Ou sèlman bezwen genyen telefòn ou avèk kat de kredi entènasyonal. Fòk kat de kredi a li entènasyonal. Mèsi.